Delivrans w ap chèche a, ou t ap jwenn li deja. Men sa k bloke l, se ou menm ankò ak pwòp tèt ou ki koz delivrans ou pa vin deja. E se sa m pral eksplike w jodi a. Wi. Anpil kretyen ap priye, wi, yo bezwen yon bagay nan men Bondye, men akoz de yo menm ankò, Bondye oblije pa ka kite delivrans sa vini. Si delivrans lan vini, pral gen twòp enpak, pral gen twòp dega lakay moun sa. E se sa k fè, a chak fwa yon bagay rive nan vi w, pa mande pouki. Pa mande pouki. Paske m klèman di w sa. Gen de benediksyon Bondye poko ba ou. Se pa paske w pa merite l. Se pa paske ou pa fè volonte Bondye. Men tou senpleman, Bondye wè si li ba w delivrans sa a jodi a, ou pral twòp pou tè. Moun p ap ka pale avè w. Men l ap tann ke w fin pase eprèv la, e lè l pral ba w delivrans sa a, moun k ap gade w, e ou menm k ap mache, w ap di, Waw, gen yon Bondye! Bondye m ap sèvi a l fidèl. Se sa. Gen delivrans, nan moman pou jwenn delivrans lan wè w pa jwenn li, pa plenyen zanmi m. Paske Bondye nan amou li, nan grandè li, nan mizèrikòd li, li konnen, li konnen ke w ap soufri lontan. Wi. Paske m raple m, gon dam ki te malad. Li pase plizyè kote. Anyen pa t ka fèt. Wi. Lopital voye l al tann lanmò l paske yo pa t ka detekte ki maladi ke l genyen. Li fè prèske vi l ap mache, enben, kay bòkò, anyen pa t ka rive fèt. Men Bondye, nan amou li, nan grandè l, nan mizèrikòd li, apre yon nonb de tan, dam sa te fèt ap soufri. Yo te sèlman mennen l yon jèn. E dam sa te ouvri lafwa l. E ak lafwa l, Bondye te pase ba l gerizon pa l la. Yo t ap vin di w sa klèman, ou menm ki malad, k ap soufri ak yon maladi kèlkonk, ouvri lafwa w pou Bondye pase vizite w. Paske sa di, paske sa di klèman nan Matye chapitre 11, la foi, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration qu'on ne voit pas. La foi. Tout bagay la se lafwa. Pou jwenn delivrans fò gen lafwa. Paske gen de moun k al legliz se pou fè moun wè. Men ou menm poukisa w al legliz? Se kesyon sa pou poze tèt ou. Lè yon moun depoze men sou ou, li fè yon deklarasyon de gerizon sou ou, ou pa gen okenn kwayans, sa pa vle di ke l ap fè efè. Ou pral di se moun sa k pa kretyen, men poutan premye bagay la k pou fèt la se ou menm. Pandansetan, yon moun ka gen yon movèzespri sou li, parapò avèk prezans Sentespri k lakay moun sa a, movèzespri a ka ekate paske gen prezans Bondye nan espas la. Men lè w gen yon maladi, epi sèvitè Bondye a al kote Sentespri a pou l mande l gerizon. Epi ou menm ki malad la, ou pa aji fwa w, ou pa gen yon kwayans kèlkonk nan Bondye, epi ou bezwen pou te geri. Non. Yon moun ki legliz la, premyè choz a fè, se gade èske ou gen lafwa. Paske pa gen anyen k ap mache san lafwa. M al legliz. Èske m kwè ke m ap sove? Wi, m kwè m ap sove. M kwè ke m ap fè volonte Bondye. M kwè ke m ap mache selon la parole de Dieu, selon la sainte Bible. M ap mache klèman de la présence de Dieu. Mwen, m kwè m ap sove e m ap travay pou m sove. Ou menm, èske w ap travay pou sove? Se sa pou di tèt ou dabò. Aprè pou jwenn delivrans lan. M pral di yon bagay trè klè jodi a. E anpil moun pral gen pwoblèm avè m pou sa sèlman. Gen anpil moun ki pa fè diferans ant dimansyon espirityèl e dimansyon sosyal. Ou pa ka kretyen pou pa fè diferans sa a ant la dimansyon espirityèl e la dimansyon sosyal. La dimansyon espirityèl, se kwayans yo gen nan Bondye. Jan w sèvi Bondye. Jan w kenbe Bib la. Lè m di kenbe Bib, m pa di kenbe Bib la nan men w, men kenbe Bib la atravè tèt ou. M ap di sa jodi a. Gen anpil kretyen kwè nan kenbe Bib nan men olye de kenbe Bib nan tèt. Men jodi a m ap di w sa klèman, li pi enpòtan pou kenbe Bib la nan tèt ou olye de kenbe Bib la nan men w. Paske nan men w, yon moman ou gen dwa rive nan yon difikilte, ou gen dwa rive nan yon moman, gen yon demon, gen yon movèzespri ki atake w. Letan pou ouvè, pou al nan Sòm, pou al nan Apokalips, pou al nan Detewonòm, gade, yo gentan avanse sou ou. Men si l nan tèt ou w ap aplike. Wi. Si l nan tèt ou, w ap sèlman aplike. Ou pral nan chèche. Li pi bon pou aplike Labib olye ke w ap chèche yon liv anndan Bib la. Yon bon kretyen, yon vrè kretyen, ou sipoze gen levanjil anndan w. Men levanjil la, li sipoze reflete deyò a. Se anpil diferans sa ke nou pa fè jodi a. Lè ke ou se kretyen, fason ke w konpòte w pa di ke w se yon kretyen. Wi, gen anpil kretyen ki gen pwoblèm sa avèk abiman. M pa di moun pa abiye nenpòt ki jan, men sèlman m di w grenn bagay. M di w grenn bagay. Mwen vle wè ke w kretyen anndan e ou kretyen deyò. Mwen se kretyen, lè w parèt sou mwen fò w di, a, moun sa se yon kretyen. Fò levanjil la anndan m e fò l deyò. Jodi a klèman, lè w parèt sou yon jèn k anndan legliz, tou senpleman, pa rapò avèk stil mond lan, stil sosyete a, li pa kenbe dimansyon espirityèl li. Se sa k fè w konn wè yon seri de dega anndan legliz fèt. E se pa fòt ou, se paske anndan legliz la, tach yo make reparti. Wi. Pastè la, se li k lidè vedèt legliz la. Men li pa reparti tach la pou di prezidan jenès la, fò gen kontwòl chak grenn jèn k anndan legliz la. Gon rapò dwe bay pastè la. Si gon jèn ki mal mache, fò pastè la parèt pou l poze kesyon, pou l di, ey, entèl, drese w. Li se lidè w. Wi. Li se papa espirityèl ou. Pastè w. Pastè legliz ou se papa espirityèl ou. Ou ka pa dakò l. Ou ka pa dakò l. M pa konn pastè w. Men sa m konnen, pastè legliz kote w pèsevere a, li se papa espirityèl ou. Lè w febli, li dwe drese w. Lè w fè yon move wout, li dwe di w non, la pa pou ou, men wout pa w la, drese w, swiv liy ou. Ok? Gen de bagay ki rive nan lavi, lè w poze tèt ou kesyon, mande kòman l fè rive. Wi, kòman ke li fè rive. Gen de kote w ale nan Bib la, yo ba w vèsè yo diferan. E lè w parèt nan pasaj sa yo, ou gen difikilte pou konprann sa k ap degaje yo. Ou wè nan moman sa w bezwen yon papa espirityèl. Yon moun ki konn Bib la. Yon moun ki konprann Bib la ki pou eksplike w sa. Ok? E sa k fè, ou pale de gid. Gid espirityèl. Lè m pale de gid espirityèl, m vle di w, ou menm ki se kretyen, pa al legliz pou fè moun plezi. Men lè w rive legliz la, fò w gade kiyès moun ki pi wo, ki plis konprann Labib la. Ke si w angaje nan yon vèsè, m ka di entèl, kisa sa vle di? Pou eseye konprann Labib. Nou di sa, ou pa ka kretyen. Ou pa ka yon kretyen. Mwen pa di moun k al legliz non. M ap pale de kretyen, yon moun k ap swiv Bondye. Pou eti e pou priyè, pou vèy de nwi pa zanmi w. Ou pa ka yon kretyen pou etid biblik pa zanmi w. Kòman w ap fè konn pawòl la? Ou pa ka kretyen pou se sèlman jou dimanch yo wè w legliz. E m pral di w bagay ki trè klè la. Prefere ke w pa al legliz jou dimanch, men etid biblik la, ou patisipe ladan l. Paske lè w gen espas pou poze kesyon, pou konprann yon seri de bagay. Men lè ke w al legliz sèlman jou dimanch la, yo preche nan yon pasaj. E lè w ap preche, ou pa gen tan pou poze kesyon ladan l. Men si w ale kote ki gen deba, ou ka poze kesyon ak kretyen parèy ou, w ap konprann, ide w ap plis elaji. E lè sa w pral wè dimansyon espirityèl ou wi. Lè w se kretyen w konn Bib la, ou rive yon kote, chak sa w di, ou ka bay yon referans. Sa w di wè moun sa, sa gen levanjil anndan l. Ok. E jodi a m pral di w sa k koz ke ou ka jwenn delivrans ou an. M pral rantre nan pati sa, m pap fè l twò long, m pap fè twòp tan jodi a. M pral eksplike w tou senpleman kisa k koz ke delivrans ou an bloke ou poko ka jwenn li. E se sa anpil lidè pa janm vle di fidèl yo. Se sa ke anpil moun legliz poko janm ka dakò, poko janm ka konprann. Se sa k koz ke yo bloke. Imajine w byen. Nan pawòl la di klèman, mande w ap jwenn. Men, lè l di w mande w ap jwenn nan, gon kote l ale l di w klèman tou, kòmanse, m ap fini. Lè l di kòmanse, m ap fini an, gen anpil moun ki poko janm ka konprann de pati sa yo. An nou pran klèman pati sa. M ap priye Bondye paske m pa gen kote pou m rete. M di Bondye, mwen bezwen yon kay pou m rete. Se yon bon maten, se pa yon bon maten, m ap leve m jwenn yon moun ki di mon kay. Non. Se pa yon bon maten Bondye pral plante m nan yon kay. Men fò m gade, fò m kòmanse. Si m di Bondye m bezwen yon kay, sa m fè? Si m gen tè a deja, m ap kòmanse achte yon grenn blòk e Bondye ap fin fè rès la. Ou pa ka di Bondye ou bezwen achte, ou bezwen yon kay, ou pa janm achte yon bafè, ou pa janm achte yon grenn blòk, ou pa janm fè fòm pou ta menm sanble yon ti kòb pou di w ap achte tè a. Yon sèl maten nou mirak. M di w sa anpil kretyen de nos jours kwè nan mirak. Wi, mirak egziste. Men nou pa ka met tout espwa nou sou mirak. Ok? Sa vle di, anndan pakò priyè a, m vle di nou sa klè. Sa w mande Bondye a, fòk ou kòmanse li. Mwen mande Bondye yon kay, kòmanse achte yon bafè. Fè demonstrasyon an. Ok? Fè demonstrasyon an. Pandan m ap aji lafwa m selon Matye 11, enben klèman m ap avanse, m ap poze dè zaksyon pou m montre Bondye mwen bezwen kay la, m achte fè m, m achte siman m, m kòmanse achte yon grenn blòk, sa m gen an m devèse. Ou pa ka di ou bezwen yon bagay pandan se tan ou pa janm fè yon efò pitit ou. W ap priye Bondye ou bezwen yon maryaj. Bondye pa ka leve yon jou, li plake w avèk yon moun, li di w maryaj. Men aprè maryaj se kisa w pral viv. Se sa. Donk si tout fwa w bezwen yon maryaj, enben fò w kòmanse. Bondye, m bezwen yon moun pou m fè vi m, Seyè. Ou pa janm eseye koutize pyès moun. Bondye ap parèt li di sè Daline, m plante frè Maxon nan mwen non. Fò w kòmanse. Se lè w fin jwenn moun nan, ok, ou fin wè moun sa, ou poko, moun nan poko koutize wi. W al pran jenou. W al mande Bondye, èske se moun sa? Moun sa, Seyè, m wè lan li wi. M ta renmen w ban m moun sa. Èske ou wè ke m ka annafè ak moun sa? Èske Bondye ap ka ba w moun sa? Nan, Bondye pral gade èske moun sa fèt pou ou. Si l pa fèt pou ou, l ap di w sa klèman. Sa pral depann de koneksyon ke w genyen avèk Sentespri. Sa pral depann de koneksyon ke ou menm ou gen ak Bondye. E se apati de la ou pral wè la puissance de Dieu. Lè w bezwen yon bagay, ou kòmanse, epi Bondye ap fi. Imajine w, yon moun ki bezwen gen yon machin, ou pa janm achte yon grenn boulon, Bondye ap fè w kado yon machin konsa. Non, kòmanse. Menm lè boulon sa, Ou achte a, se pa nan machin nan ou pral mete l. Men m di, Bondye, m bezwen yon machin. Bon, Bondye, m achte boulon sa a. Ban m machin nan. Priye ak lafwa. Kòmanse, Bondye ap fini. E pou sila yo ki malad, ki kouche sou kabann lopital, m konnen ke nou pèdi espwa. Paske tout fanmi, tout zanmi kapab imilye nou. Men m vle di w sa aswè a. Wi. Menm si tout moun imilye w, tout moun vire do ba ou, Bondye toujou la. Bondye toujou, toujou, toujou la. Ouvè lafwa w pou Bondye travay lakay ou. E sou pawòl sa, m ap mande w, pandan w ap gade videyo sa, m pa konn a ki lè, a ki moman, fèmen zye w. Fèmen zye w. E nou pral antre nan lapriyè pou Bondye kapab fè travay li lakay ou. Seyè Etènèl, Papa nou ki nan syèl la, nan minit sa nou avanse devan twòn ou pou ke nou kapab mande w gras pou yon seri de moun ki malad. Wi, se vre ke se pa bon nou bon. Men, nan amou w, nan grandè w, nan mizèrikòd ou, Seyè, nou avanse devan twòn ou, Papa, pou ke nou mande w gras, pou ke nou mande w favè, pou nou mande w padon pou peche ke nou fè yo. Paske Seyè, gen de sila ki malad, ki pa gon fanmi, ki pa gon zanmi pou sipòte yo. Gen de sila ki malad, ki bezwen gerizon nan men w. M ap mande w, Seyè, pou voye Sentespri a vizite yo, pou voye konsolatè la pase wè yo, paske yo dezespwa, yo santi lavi a fini pou yo, yo pa gen fanmi, yo pa gen zanmi, yo pa gen pyès moun ki pou lonje men ba yo. Si tout fwa, Papa, ou pa pase vizite yo, kisa ke yo pral fè? Mwen konnen, mwen konnen sa, Seyè. Ou di sa nan pawòl ou, pou aji fòk gen lafwa. Men Seyè, m ap mande w, pase vizite yo. Pase vizite yo. Pase vizite sila ki rete kay moun, moun ap ba yo desepsyon. Paske yo poko kapab jwenn yon kat travay. Y ap soufri lontan wi Seyè. Y ap soufri lontan, y ap tann, y ap tann sa nan men w. Y ap tann delivrans sa nan men w Seyè. Aswè a, yo pral aji lafwa yo Seyè. E pandan y ap aji lafwa yo Seyè, m ap mande w pou w kòmanse travay nan dosye yo a. Dosye sila ki bezwen maryaj Seyè, pase gade dosye yo a Seyè. Sila ki fè sik, ki fè tansyon, ki fè fibwòm, k ap soufri Seyè. Sila ki fè dyabèt, pase vizite yo. Pase vizite yo Seyè. Pase kite van Sentespri a soufle, soufle, soufle nan espas kote yo ye, kote yo demere a. E lè sa Seyè, yo va di, gen Bondye. Yo va di, gen bon, gen Bondye. Gen sila Seyè, ki bay tout yo menm nan travay yo. M ap mande w, pa bliye yo. Pa bliye yo. Nan delivrans ou gen pou bay la, pa bliye yo. Sila ki te fè pwomès ak tèt yo pou fen dane sa, ke yo konnen ke ou genyen yon vizit ke w t ap fè, ou t ap fè avèk yo, Seyè. M ap mande w dosye sa yo pou pase yo devan, pou gade yo, epi avan ane a fini, Seyè, pou aji sou yo. Nan amou w, nan grandè w, nan fidelite w, mwen konnen w kapab. Nou pa priye w an kalite moun ki bon. Men, nou priye w nan non Papa ak Pitit la, ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Mèsi avèk chak grenn moun ki te gen chans gade videyo sa. Nou se Bakòp Priyè. Ou menm ki bezwen yon priyè kèlkonk, ou menm ki gen yon temwanyaj, ou menm ki genyen des problèmes spirituels, ou menm ki vle, ki bezwen yon priyè de konsolasyon, yon priyè de delivrans, ou kapab toujou kite mesaj pou nou. E w ap anrejistre yon voice ki pa depase 3 minit, e nou ap woule l nan moman de priyè la pou ke nou kapab ale devan men Bondye pou nou mande l gras pou ou menm ki gen anpil difikilte pa bò kote fanmi, ki gen difikilte nan bitasyon, gen de moun tou ki mare plizyè kote kay dyab, men kanmenm Bondye, Bondye li tou pwisan. Wi, li se Alfa e Lomega. Li di sa klèman, la pawòl 10 000 a gòch, 10 000 a dwat, anyen p ap rive w, paske w se pitit li. Men avan anyen pa ap rive w la, fò w met lafwa w nan li. Wi, fò w met lafwa w nan li. E pa bliye tou, tout moun ki te gen chans sipòte nou, swa pa MonCash oubyen pa Zelle, nou di remèsye ou. E ou menm k ap toujou fè sa, ou menm ki p ap ezite sipòte travay Bondye a. Nou toujou di sa, lè ke w bay yon bagay lakay Bondye, lè ke w bay li, pa bay li paske w anvi bay li, pa bay li paske w wè moun bay pou w bay li, pa bay li paske yo pral di entèl te bay. Non, bay li ak lafwa pou yon bi byen detèmine. Mwen bay sa, m di Bondye, m bay sa nan travay ou pou m sipòte l, paske m gon delivrans m ap tann lakay ou e m vle sa. Moun ki envesti nan travay Bondye a, Bondye p ap manke pa beni l. Mwen toujou, toujou, toujou di sa. Lè w bay lakay Bondye, se yon plantasyon ke w fè, ou pa konn kilè w ap rekòlte l. Ou ka bay yon bagay pou travay Bondye a. Lè w t ap tann yon maryaj, se gade w gade w wè maryaj la rive, ou mande kòman l fè fèt. Wi, ou t ap tann yon bagay nan men Bondye, ou gade w wè l fèt, ou mande kòman l fè rive. Babay tout moun, n ap kwaze nan lòt videyo. Pa ezite pataje videyo sa avèk yon zanmi pou l pa rate pwochèn edisyon sa ki se Bakòp Priyè a. Mèsi! Ou menm ki ta renmen banm, ou menm ki ta renmen manm Bakòp Priyè, pa ezite, ou kapab toujou ekri nou nan menm nimewo sa, 49 25 09 26 la. Donk pou nou kapab, ebyen, mete w nan lis moun k ap manm Bakòp Priyè e gen yon seri de enfòmasyon n ap kapab pataje avèk ou. Pa bliye lè w manm Bakòp Priyè, e kisa ki li ye? Pa bliye Bakòp Priyè, nou menm nou pa fè sèlman priyè, men nou ale nan vi sosyal la tou, e paske gen de moun ki anvi antre legliz, se yon chemiz ke l pa genyen, se yon pantalon, se yon soulye ke l pa genyen. Nou gen dè inisyativ ke n ap pran, ou menm ki vle sipòte inisyativ sa yo, pou ke nou kapab ale nan yon seri de legliz, pou ke nou pote sipò sosyal, sipò ekonomik nou bay, enben, fanmi, zanmi ki nan yon ansanm de legliz, enben nan jou la nou pral kòmanse antame pwosesis sa. Ou menm ki ta anvi sipòte travay sa, pa gen pwoblèm, antre an kontak avèk nou, di ou vle sipòte Bakòp Priyè e n ap di w kòman ou menm ou kapab fè sa. Ou menm ki wè nimewo Zelle la sou ekran, ou kapab toujou fè l pa Zelle, ou di mwen ke ou vle fè l pa MonCash, ou ka toujou fè l paske Bondye p ap manke pa beni w. Nan jou k ap vini yo, jan m di a, nou pral kòmanse ale vizite yon seri de legliz, al vizite yon seri de lopital, yon seri de moun ki nan yon seri sitiyasyon pou ke nou kapab rive kote yo pou nou pote soutyen nou avèk yo nan Bakòp Priyè. Lè w se manm Bakòp Priyè, travay la ap fèt pi rapid, pi byen. Babay tout moun, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Bondye p ap manke pa beni w. Avan w dòmi, sonje priye. Paske Bondye gen pou l pase vizite w pou w kapab jwenn delivrans pa w la ak lafwa. Babay tout moun!